Frè m, sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye? Bon, nèg la, frè m, n ap fè aktivite nan lari a, n ap bay plezi. Bon, e sa ye, men. Èske w ka di moun yo kòman w rele? Mwen menm m rele, vrè non m se Lout, bon non m se Nikodèm Prilou, ok? Bon, Lout, mwen menm, antanke nèg Fòlibète, depi m piti m konnen ke w ap maske. E toujou an ti papi w ap bay plezi nan lari a menm. Èske tankou se yon bagay w ap fè pou lanmou, yon bagay depi ou tou piti ke w renmen, oubyen kòman? Ak ki objektif ke w maske? Bon, objektif an se yon bagay m renmen anpil madigra paske gon pakèt ti jèn la ki la ki nan zòn nan. Mwen m fin granmoun aktyèlman m nan 54 ane. E ke m toujou kenbe aktivite a pou ti mesye yo pran larelèv. Se mwen ki fè tout mas ou wè ki nan lari a. E se mwen ki rete kòm yon prezidan madigra anndan Tika. Bon, daprè sa ke m remake, si ke ou pa maske, se kòmsi pa gen ti papye nan Fòlibète. Non, si depi lè m pa maske, pa janm gen madigra anndan Tika ankò menm. Pa gen ti papye nan lari a menm. Paske se mwen ki pou fè ti mesye yo leve men. Se ke si m demisyone, pa gen anyen k ap fèt, pa gen okenn cho nan lari a. Men èske lè nou maske konsa e tankou nou pa fè vyolans nan lari a, èske se sèl plezi nou ba pèp la? Bon, nou menm ti papye nou pa janm fè vyolans sou moun, nou toujou ba moun yo plezi, fè foto, tout medam yo toujou akeyi nou, se m ta ka di nou, so nou la, nou renmen tout moun, tout moun renmen nou, ok. Ok, bon, m panse ke ou ka, e son sa ka rive nan zòrèy ou ke kanaval nasyonal ap fèt nan chèflye a, e ki se chèflye depatman Nòdès la, ki se vil Fòlibète. E ou menm, kòman w ap tann kanaval nasyonal la? Bon, kanaval nasyonal la, n ap tann li a de bwa. A de bwa lonje, e nou menm tou, nou ap tann tout dirijan yo, paske nou fè, m gen anpil tan m ap maske, poko janm goute 5 goud. La, se sa ke m oblije maske, se, nou pa jwenn papye, se tout sa w wè la, se kòb ki depanse la. Pou nou fè yo, nou pa gen kenn moun k ap ede nou, nou ta swete pou nou gen moun ki lonje lamen ban nou, e pou nou toujou mete lari a an foul. Lari a ta kapab an foul plis, wi. Se paske pa gen nan men ki fè nou pa mete lari a plis. Madigra ti papye, se moun yo se yo ki met tout kòb e papye yo, nou menm pou n achte papye nan men yo, se sa k fè pa gen plis madigra nan lari a. Men èske w pase nan lamèri? Paske m konnen ke nou dwe pase nan lamèri pou nou enskri, pou yo konn ke nou nan lari a. M panse ke si tout fwa nou fè sa, ap gen kòb kanmenm. Bon, se talè a nou te pase, yo te ban nou delè pou nou te pase, nou te pase bò 3 zè a la. Ok, yo, nou enskri, men yo pa janm, yo pa ban nou ki done non, se ban nou, yo pran non mwen kòm dirijan an, yo di m mèt ale, ok. Ok, e Lout, se te yon plezi e pou nou te fè ti pale ansanm avè nou, e nou se Zoom Media, e nou sou tout platfòm yo. Pou nèg ki gen telefòn entelijan, nou ka pase abòne, e n ap jwenn tout bagay, ok. Enben nou menm tou se te yon plezi paske nou te jwenn ti privilèj la pou nou pale avè w, e nou sware pou nou ta kontinye pale toujou, ok. Enben pa gen pwoblèm, yon lòt fwa. Bon, men bon pou. Pran bagay la. Jan nou bliye yo.